Soit avec vous. Dis béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Jésus vivant. Jésus vivant. Jésus réel. Jésus réel. Jésus réel. Mwen kontan anpil dèske aswè a mwen gen chans pou m la nan mitan w e m fè anpil efò pou m la. M te genyen dimanch dènye, byen avan, yo te voye yon biyè davyon pou mwen pou m rantre isi, pou m fè 3 semèn Miami. M antre isi le 5 avril. Men m vle vin la, m te vle vini, m kite yon semèn tonbe pou m ka vini. M pa t dwe la toujou, se pou m te vini le 5, se lendi pou m te vini. E pou m te vin la, m oblije peye 50 dola ameriken pou m kapab repòte dat la, olye de 5 avril pou m vin le 29 mas. Paske lè Bondye rele nou, nou gen pouvwa sou tou sa limanite genyen, e nou fin sezi pou Bondye deja, e pa gen anyen sou latè k ka sezi nou ankò. E m ap eksplike w yon fenomèn ki pase pandan m te ale Miami semèn nan. M te gen yon zanmi m ki nan èpòt k ap travay nan American. Lè m chita m ap tann lè pou n al monte avyon an, epi misye pran boarding pass la nan men m, epi misye al fè yon demach ladan l. Lè m gade m wè yo mete m nan nimewo 2 J. Kote yo mete m chita nan first class, kote milyonè, kote gran nèg, kote boujwa, e mwen menm m chita la. M ap kalkile levanjil, m ap kalkile Bondye, m ap kalkile ministè, m ap kalkile Bondye sa ki mèt tout bagay, e m chita kote yon blan men se franse l pale. E nou te pale anpil nan avyon an. Nou te bay levanjil nan tout dimansyon li. Li rakonte m fanmi l, li rakonte m tout bagay, e nou te pale anpil. E lè w chita nan plas sa yo sèvi w byen vrèman. E lè m desann avyon an, m desann an premye paske m chita nan premyè plas. E lè m antre nan imigrasyon, ofisye imigrasyon an gade, li wè paspò mwen, epi l ap gade, m wè misye fè yon poz, m pa konprann. Yon lòt moman, m wè gen yon lòt ofisye ki vin pran m ankò. Epi antre avèk mwen nan Depatman de la Jistis amerikèn. Poukisa yo rive avèk mwen jiske la? Yo rive avèk mwen jiske la paske fòm de vwayaj ke m fè yo, se vwayaj milyonè. Te gen yon Kolonbyen ki te bò kote m tou. Te gen yon lòt ankò, m pa konn ki nasyonalite l, men se espayòl li pale, se nou sa ki te nan Depatman de la Jistis amerikèn. Kisa yo gade? Yo wè m vwayaje twòp. Nan mwen de 2 zan, m sou 23 zyèm vwayaj. E yo te gade, e nan tout fòmilè ke m ranpli, sa m mete kòm misyon m, kòm bi vwayaj mwen, se la prédication de l'évangile. E lè yo peze rikòd mwen, yo jwenn la prédication de l'évangile ekri an grand lèt. E finalman, yo eskize m, e yo ban m paspò m avèk yon pèmi de sejou pou 6 mwa. E poutan, se yn semèn edmi m ap fè, m pa bezwen 6 mwa sa. E sa te twouble m anpil. E sa ede m pou m di moun k ap sèvi Bondye a, Bondye pa bezwen konn ki jan w rele. Li pa bezwen konn ki moun ki manman w. Li pa bezwen konn kote w rete. Li pa bezwen konn ki klas ou te fè lekòl. Men l bezwen obeyisans e fidelite nan men w. E lè m te rive, m te pran eksplikasyon byen sou sa k t ap pase a, e sa te frape m anpil. E sa ede m pou m ta sèvi Bondye nan yon nouvèl dimansyon. E kote m ye devan w sou chè a la, si m jwenn pèmisyon pou m al ret avèk yon moun, m ap fè l. M ap ret a moun nan, e se si yo obeyi fidèlman, si e dlo pou m bwote, m ap bwote dlo. Paske lavi a, li p ap bay ògeye pase. Li p ap bay malelve pase. Li p ap bay moun ki gen rankin pase. Li p ap bay anbisye pase. Men l ap bay moun ki aksepte viv avèk sa lavi a pote pou li, gen lese pase pou ou, gen paspò pou ou, e gen mwayen de soulajman pou ou. M ap ankouraje w pou sèvi Bondye. Ou pa bezwen okipe w, ou nan yon bòn men. Dieu c'est la fidélité même. Ou menm ki dekouraje, ou menm ki abati, e m ap, pandan m ap vini, m ap vin lendi a, m kite rèl Miami, m kite siplikasyon Miami, y ap sipliye m, yo pa konn sa yo ta bay pou m ta rete pou semèn nan, nan legliz Bethesda de Miami. Men m di yo, m ap vin kanmenm. Pastè a di, pa gon chans pou mwen. M di, m ap vini. Paske m te di, m gon mo, m ap vin nan legliz Baptiste de la Fraternité, m p ap rete, m ap vini. Li sèvitè omwen. E nou gentan mobilize pèp la pou semèn revèy la. M di, m ap vini. Li di, antouka, n ap lapriyè, petèt Bondye va chanje kè w menm lè w al dòmi. M di, m ap vini. M vini. Men byenneme dan le Seyè, m ankouraje w. La fason Bondye ap pase avè w nan moul, kite moul la kraze w, brize w. E lè w sot nan moul la, wa sanble yon moun. Èske w konprann? Ebyen, nou di Bondye mèsi dèske nou la aswè a. E m kontan anpil pou m vini, m fyè pou m vini. M di Bondye mèsi anpil. E m ap mande w pou ede m nan lapriyè tou. Poukisa m mande w pou ede m nan lapriyè? Paske teren an pa twò bèl a levanjil sa. Gen nèg k ap trafike levanjil la, men gen moun Bondye rele pou preche levanjil. E nèg k ap trafike levanjil la, li pa gen bèl lè a moun k ap preche levanjil la. Li deklare w lagè, e li wè nan ou yon advèsè, e si l te kapab, li ta ka efase w sou wout la. Men erezman, les minutes et les secondes de notre vie sont comptées. E nou p ap lese latè avan lè. Si w ta wè nou lese latè, e le syèl bay pèmisyon. Men pa gen anyen k ap pase san la permission de Dieu. M mande legliz pou priye pou mwen anpil, paske sou teren sa a, gen anpil bagay m wè m pa t espere sa. Anpil chòk m wè, anpil nèg ki swadizan ap preche levanjil, men ki erije an advèsè. Ou ta ka konprann se oungan k ta kont nou, men nèg a Bib. Paske nèg y ap trafike levanjil la, nèg la rive, e se kòmsi m ta di w se yon komès l ap fè a, e li pa antann ba pèp la yon pwovizyon pou nouri l pou l al lakay li. Men l antann vin fouye pèp la, vin mande pèp la sa l ap fè pou li. Men nou swete ke Bondye va ba dèzòm kouraj kòm Azaria ki te kanpe devan Ozyas, ki di Ozyas, vous n'avez pas le droit, sors du sanctuaire. Priye pou mwen, byenneme. M gen toutes les forces du royaume des ténèbres ki deklare m lagè. M pa ka reziste devan, se pwisan, se espri yo ye. Men avèk lapriyè, n a antre nan fòterès lakay Bondye. E viktwa se pou nou. Ann ouvri la Bible dans Apocalypse chapitre 5. Apocalypse chapitre 5. Puis je vis dans la main droite de celui qui est assis sur le trône un livre écrit en dedans et en dehors, scellé de sept sceaux. Et je vis un ange puissant qui proclamait d'une voix forte, Qui est digne d'ouvrir le livre et d'en rompre les sceaux. Mais nul dans le ciel, ni sur la terre, ni sous la terre ne pouvait ouvrir le livre, ni le regarder. Et je pleurai beaucoup parce que nul ne fut trouvé digne d'ouvrir le livre, ni de le regarder. Et l'un des anciens me dit, Ne pleure pas. Voici le lion de la tribu de Juda, le rejeton de David, et a vaincu pour ouvrir le livre et ses sept sceaux. Et je vis au milieu du trône des quatre êtres vivants, et au milieu des anciens, un agneau debout semblait immolé. Il avait sept cornes, sept yeux qui sont les sept esprits de Dieu envoyés par toute la terre. Il vint pour recevoir le livre de la main droite de celui qui était assis sur le trône. Quand il eut reçu le livre, les quatre êtres vivants et les 24 vieillards se prosternèrent devant l'agneau, et tenant chacun une harpe et des coupes d'or remplies de parfums qui sont les prières des saints. Ils chantaient un cantique nouveau en disant, Tu es digne de recevoir le livre et d'en ouvrir les sceaux, car tu as été immolé, tu as racheté pour Dieu par ton sang des hommes de toute tribu, de toute langue, de tout peuple, de toute nation. Et tu as fait d'eux un royaume des sacrificateurs pour notre Dieu. Ils régneront sur la terre. Et je regardai et j'entendis la voix de beaucoup d'anges autour du trône, des êtres vivants et des anciens. Et leur nombre était des myriades et de myriades, des milliers et de milliers. Ils disaient d'une voix forte, L'agneau qui a été immolé est digne de recevoir la puissance, la richesse, la sagesse, la force, l'honneur et la louange. Et toutes les créatures dans le ciel, sur la terre, sous la terre, sur la mer, et tout ce qui s'y trouve, je les entendis qui disaient à celui qui est assis sur le trône et à l'agneau, la louange, l'honneur, la gloire et le pouvoir au siècle des siècles. Et les quatre êtres vivants disaient, Amen. Et les anciens se prosternèrent et adorèrent. À l'agneau qui est assis sur le trône, soit notre respect, notre gratitude, notre louange, notre action de grâce. Seigneur Dieu Tout-Puissant, se pou nou yon privilèj, o Dye, dèske nou jwenn ou aksepte nou, ou aksepte enskri non nou dans les parvis célestes, o pwen ke ou ba nou dwa pou nou manm de la famille de Dieu. Sa, li pa sòti de ki nivo d'étude ke nou te fè, sa pa sòti de ki ras ke nou te sòti ladan, e sa pa sòti de ki koulè po nou, sa pa sòti de ki jan nou rele, men sa sòti tou senpleman de Sovè ki fè gras à tout cœur repentant. Aswè a, Bondye, nou gen pèp ou ki chita. Jou samdi se yon jou de repo. Jou samdi se yon jou pou prepare dimanch swa, dan kilt 6 è ou kilt 9 è, ou pou prepare la nouvelle semaine. Men nan sikonstans de batèm, enben aswè a vin yon sware de pwovizyon. Pandan gen moun ki ta nan mache a, ki ta gen yon poul nan men l, ki ta nan mache a, ki ta gen yon bèt wouj nan men l, ki ta gen yon lo chadèk nan men l, men l vin ka Bondye pou l vin chache yon lòt nouriti, bagay yo pa vann okenn kote, sinon ke lakay Bondye. Gen moun ki la aswè a, enben, li pa byen, men l bezwen yon grenn mo nan bouch ou. Gen moun ki la aswè a, Seyè, li gen de grann desizyon ke l pral pran, men l bezwen konnen sa Bondye di nan sa. Gen moun ki la aswè a, li gen tout semèn nan yon dlo ap woule nan je l, paske gon bagay ki rive l, li pa t swete sa, men li vin aswè a, li bezwen konnen kisa w ap di avè l, paske gen moun ki voye l jete, moun ki pi pwòch li a di yo fin avèk li, men erezman se pa Bondye ki fin avè l. Gen moun ki la aswè a, kè l sere, lè l gade agoch adwat, li wè l pa gen moun. Men fè l konnen Bondye se yon Dye ki la pou tout moun ki pa gen moun. Bondye sa a, se yon Bondye ki dispoze yon pwanye de men pou tout moun ki febli. Bondye sa a, se yon Bondye ki dispoze pou bay yon souri a tout moun k ap dòmi pou kont yo nan yon sèl chanm kay. Si yo ta dekonpoze pandan lanwi, pa gon moun ki pou pase menm yon alkòl nan figi yo. Bondye sa a, se yon Bondye ki an tou tan e an tou lye. Fè chak moun ki la aswè a, li legliz la, nan miltitid pèp sa a, zye pastè a pa ase pèsan pou l wè l nan kwen kote l ye a, paske pastè a se imen, men ou menm Bondye gen zye w k ap tounen aux quatre coins de la terre, kote l ye a ou wè li. Li pa gen pitit, s on vèv li ye, ou konn kijan l dòmi, ou konn konbyen kòd li mare vant li, ou konn konbyen nwit li fè san somèy, ou konn konbyen fwa l leve chita nan nwit la, paske l gon doulè k ap ravaje li. Medikaman fini, li pa gen posiblite pou l achte ankò. Men ou di nan Sòm 103 vèsè 14, Tu sais de quoi nous sommes formés, tu te souviens, Seigneur, que nous sommes poussière. N ap mande w aswè a, anpil fwa pastè a leve kanpe sou chè a, l ap mande pou priye pou malad yo. Men ke sware sa a, Seyè Dye, kapab yon sware espesyal, kote ke les mains de Dieu ap pase nan asanble a, sila k ap soufri, sila ki malad, sila ki gon boul k ap fòme nan sen li, alelouya, ke la main de Dieu kapab manyen sen an, sila ki gon anba ti vant, ki kòm yon pwa lou, li pa ka leve pye li, sila ki gon emoraji ki pa vle rete, ke la main de Dieu kapab bouche vàn san sa a. Seyè Dye Toupwisan, ou menm ki pa gen tan, ou menm ki pa gen sikonstans, ou travay nenpòt ki lè, biwo w la ouvri 24 sou 24, Seyè Dye. Souvan nou konn ap gade lopital, medsen an grèv, medsen lage malad yo sou beton an, yo pa antre lopital la, y al fè wout yo, paske yo pa touche. Men ou menm, Dye de konpasyon, ou menm ki t ap pase bò pisin de Betesda a, ki te jwenn malad sa ki te gen 38 an, tout malad geri al lakay yo, men li menm li te rete la. Petèt se yon kòbya l t ap tann vin chèche l. Petèt se anbilans, alelouya, li t ap tann vin chèche li. Men Seyè, ou te parèt bò pisin nan, ou te di l, Veux-tu être guéri? Il dit, Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée, avant que j'y vais, un autre descend avant moi. Ou te di, Lève-toi, prends ton lit et marche. Aswè a gen moun ki bezwen pwanye de men nan men w. Gen moun ki bezwen rega nan men w, Seyè. Gen moun ki pèdi jwa li, li pèdi jwa li, li pèdi souri li. Gon pawòl yo te di l depi lè a kè l sere. Apeti l koupe, l ap desann, l ap fini, l ap desann dans les profondeurs des eaux. Men pran men ni, pran l pa la men, Senyè Dye, mete l kanpe. Li mache nan legliz, men l nwaye nan foul la, pèsonn pa konn kòman l ap viv. Li chita nan ban l, pa gen kolonn, li pa gen patizan. Ou konnen kòman legliz ap dewoule jodi a, se yon kesyon de kolonn, se yon kesyon de patizan. Li menm li lage l pou kont li. Li pa menm avèk pèn pou moun ba l lamen, yon lamen benevòl. Men l pa gon moun ki ba l yon akolad. Seyè, li merite yon akolad nan men w. E lè l fin pran akolad la, pou sant ou rete sou li. Paske li pa gen pèsonn ki pran ka l an konsiderasyon. N ap mande w jete yon rega de pitye sou li, Bondye. L ap soufri. Li gon pwoblèm de san. Li gon pwoblèm, Seyè Dye Toupwisan, d'estoma. Li soufri d'ilsè d'estoma, Bondye. Li pa ka manje nenpòt bagay. Li gon rejim l ap swiv, Seyè. Si l manje a 10 è, li pa ka manje pita ankò. Se pou yon ti bagay lejè pou l pran. M ap mande m aswè a, Seyè, èske w pa gen pyès an rezèv, alelouya, nan lestomak la, Bondye? Èske w pa ka chanje, amèn, chanje lestomak la, chanje pyès la, Bondye? Li soufri nan ren, li gon pwoblèm nan tay, li gon pwoblèm jenou, jenou an pa ka repliye, Seyè. Èske w pa ka mete likid la ki pèdi a nan jenou an, Seyè? Ou kapab, ou pa chanje ansyen wòch la, ou menm ki te la, ou menm ki la, ou menm k ap la, li menm ki gon jèm k ap flannen nan vant li, jèm nan pa ka rete. Èske w pa ka fikse jèm nan, Bondye, pou vant la kòmanse ap monte e pou tout moun k ap gade li e yo ka santi Bondye te pase wè li, Bondye te vizite l? Alelouya! Aswè a, Seyè Dye, gen moun ki bezwen vizit ou, gen moun ki bezwen mo nan men ou. Ou kapab. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Pè Bondye avè w. Nou sot li nan Apocalypse, chapitre 5, ki montre la grandeur de Jésus, ki montre le pouvoir de Jésus, ki montre l'autorité de Jésus, ki montre la puissance de Jésus. Ce Jésus qui salué par des anges de myriades et de myriades, des milliers et de milliers, et que le ciel, les 24 vieillards, les anciens, se prosternaient et adoraient l'agneau, adoraient le lion de la tribu de Juda. Et ce Jésus qui, après avoir constaté le plan de la création qui brisé par l'ennemi, e m pa konnen kòman konferans lan te ye nan syèl la, pou yo te kapab detèmine la façon dont le ciel pral pwosede pou repare la brèche, à savoir, dans le jardin d'Éden, gon atak ki lanse, atak sa pote kòm rezilta Adan e Èv soti nan jaden an. E n ap imajine pandan Adan e Èv ap soti nan jaden an, kesyon n ap poze nou menm, kote yo pwale? Paske se premye kote yo konnen. Se la a kreyasyon an fèt, Adan nan jaden an, Èv vin jwenn li, se premye pòs yo genyen. Men ènmi an ki jete yon semans de dezakò, yon semans de dezinyon, e ki travay an se sans ke mesye dam y al kache lwen des arbres du jardin, Au cours de la nuit, ils entendirent la voix de l'Éternel Dieu qui parcourait le jardin vers le soir. Ils se cachèrent loin de la face de Dieu. E finalman, Letènèl met mesye dam yo deyò nan jaden nan britalite, nan sovajri. Lè n di sovajri, m vle di yon cheriben avèk yon epe nan men l epi ki pouse do mesye dam yo mete deyò. W ap imajine Adan e Èv ki pwale e ki bò. Pandan yo pwale, latè soulve kont yo, paske latè pwodui dè wons e dè zepin. E mesye dam yo nan di. Men lesyèl ebranle devan chòk sa a. Kòman l ebranle? Paske lòm, li rete kòm garanti de la kreyasyon. Lòm rete kòm inisyal de la kreyasyon. Paske lòm pa kreye pa lapawòl sèlman, lòm kreye pa twa eleman distenk. Swa lapawòl, swa le materyèl, swa le souffle de Dieu. Avèk sa, lòm siperyè a pyebwa, lòm siperyè avèk bèt yo, lòm siperyè a Lisifè, paske lòm se la créature de Dieu, e se sèl kreyati ki touche l'affection de Dieu, à savoir, Dieu dit, faisons l'homme à notre image et selon notre ressemblance, qu'il domine sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur les bêtes des champs et sur tout le bétail. Avec de telles autorités, syèl la konsevwa de tèl valè pa ka idantifye a la pousyè. Il a fallu que Bondye repare la brèch. Kòman l repare l? M pa t temwen nan reyinyon an, men m ap imajine syèl la k ap etidye dosye a, kòman yo pral pote lòm sekou. Anba a, kote ke lòm, m ap imajine Adan k ap konstate lamò d'Abèl. Sa vrèman dechiran. Enben, syèl la vin avèk rezilta. Petèt nan reyinyon an, m pa konn konbyen kesyon ki te poze. M pa konn èske gen yon cheriben ki te di l ap desann. E le syèl petèt di l pa gen konpetans ase. Yon serafen di l ap desann pou al repare brèch la, men l pa gen konpetans ase. Men le Fils de Dieu, l aksepte pou l desann jiskanba e pou l vin repare brèch la. E si w swiv nan Levanjil selon Sen Matye, chapitre 4, e pandan le Fils de Dieu desann dans le désert, Labib di an Matye 4, Jésus fut emmené dans le désert, après avoir jeûné 40 jours et 40 nuits, le tentateur s'est approché, lui dit, si tu es fils de Dieu, ordonne que ces pierres deviennent des pains. Jésus lui dit, l'homme ne vit de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Satan le dyab sèvi de vèsè nan Bib la, nan Sòm 91, li di li, ou mèt lage kò anba, ou p ap gen anyen, paske l ap ba zanj yo lòd pou pote w nan pla men. Li di, li ekri tou, ou pa gen dwa tante le Seyè Bondye w. E twazyèm gòl la ke le Seyè ba li, lè l montre l les royaumes du monde et leur gloire, li di, si seulement tu prosternes et m'adores, je te les donnerai. Ebyen, le Seyè, li di li, arrière de moi, Satan, car il est écrit, tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu ne serviras lui seul. E sa ban m dwa pou m di aswè a, sa k pase nan jaden an, li pa ka pase nan dezè a. N ap voye di ènmi an, sa l te fè nan jaden an, li p ap ka fè l nan dezè a. Ebyen, se konsa travay la fèt. Reparasyon an posib. Jezi pran nesans. E a la nesans de Jezi, pou vin jete baz. Avan menm la nesans de Jezi, nou ta pran le comportement de Jean-Baptiste, ki parèt dans le désert de la Judée, ap salye Jezi de lwen. Kote Jean-Baptiste kanpe dans le désert, li di, moi Jean, je vous baptise d'eau pour vous amener à la repentance. Mais il vient après moi, quelqu'un dont je ne suis plus digne de porter ses souliers. Lui, il vous baptisera du Saint-Esprit et de feu. Li anonse l'arrivée de Jésus. Li anonse reparasyon an. Li anonse syèl la pran manch la. Li anonse machin nan, li gon bon chofè sou li. Li anonse avyon an, li gon bon pilòt sou li. Li anonse motosiklèt la, li gon bon siklis sou li. E finalman, Jezi desann. Pandan Jezi desann, li pran nesans. À la naissance de Jésus, Hérode, avèk tout Jérusalem, yo soulve pou devore anfan sa a, pou kraze plan an, men yo pa kapab paske se depi dans le ciel li fèt. Malgre manèv, malgre demach, les mages d'Orient secoués par l'arrivée de cet enfant. Et la histoire a rapporté que les mages d'Orient apportaient trois éléments comme symbole. Yo pote lansan, symbole de sa divinité. Yo pote lò, symbole de sa royauté. Yo pote la myrrhe, symbole de ses souffrances. E lè yo parèt, yo adore l e yo depoze nan pye wa sa a. E wa sa a ki te pran nesans, li pa rete kòm bebe sèlman. Kòm jodi a nou menm k ap fè istwa, nou ta non sèlman fè listwa, men suiv les processus de l'histoire. Sa vle di, nou pa rive lè pou nou rete nan anfans Jezi sèlman, asavwa chak 24 desanm pou n ap fete fèt la kòm payen ap dekore, kòm payen ap banboche, kòm payen ap jwi, men nou menm nou pran nesans la kòm yon pwosesis. Nou soti nan nesans la, nou gen nan memwa, nou p ap fè tout ekstravagans sa ke payen ap fè a, paske nou menm, se pa nesans lan sèlman nou genyen, nou gen plis ke sa. E lè nou soti nan nesans la, nou pran ministè Jezi a, k ap pase bò lamè de Galile, k ap sanble yon nwayo disip pou met men nan travay la. Sa vle di nou pa ret nan nesans sèlman. E si mwen avè w nou ta ret nan nesans sèlman e nou pa chanje klas? Paske jodi a, nou pa gon Jezi nan krèch. Nou gon Jezi pwisan. Nou gon Jezi ki responsab le pwoblèm de limanite. Si l bebe, l pa kapab. Si l ret nan krèch la toujou, l pa kapab. Imedyatman n sot nan krèch la, nou tonbe nan ministè. Lè n sot nan ministè, nou tonbe nan arestasyon swivi de krisifiksyon. Men sa yo nou gen yo kòm memwa, men n pa ret la toujou. Paske Jezi sa a, e ki te arete nan jaden an, Jezi sa a, e ki te mare, ki te krisifye a, li sot nan krisifiksyon an e l tonbe nan rezirèksyon an. E sa fè nou santi e plan li trase, plan total, plan reyèl. E ki ba kretyen an yon otorite pou l mache sou latè, paske travay la pa t ret nan wout. Pandan n ap panse a la mort de Jésus a, nou pa ka ret chita nan lanmò a kòm payen yo k ap fè figi yo fennen, kòm payen yo ki gon manje espesyal pou yo manje. Kretyen gon lòt bagay devan n, kòm payen yo, jou sa si yo pa manje pwason, yo domaje. Nou pa ret la nou menm. Se kretyen evanjelik nou ye. Nou pa esklav pwason, nou pa esklav lanmori. Nou manje sa nou jwenn. Paske nou menm, nou soti kò nou egzijan, nou soti kò nou nan tradisyon. Paske jodi a, li lè pou legliz pran imaj evanjelik li, pou l soti nan tradisyon, pou l soti anba vye soup joumou, men pou l tonbe nan Jezi k ap retounen byento, pou n pa esklav vye soup. Paske gen anpil moun, li tèlman esklav vye soup la, si l pa fè soup la, li santi se pi movèz ane ke l pase. E m ap di w sa, ou gen dwa pa fè soup la, men Bondye ka repwoche w pou l di w, leve rad ou pou l wè, èske vant ou gen mak operasyon? Ou pa bwè soup, se vre, men w pa rantre lopital. Ou pa bwè soup se vre, men konbyen fwa pye w kase? Ouvè zye w pou w konprann reyalite Bondye a. Esklav vye soup, esklav poul. Gen pwotestan, l esklav, se yon tradisyon. Malgre l legliz la, men l gon san payen nan li toujou. Tankou nan peryòd sa, si l pa manje bètrav, li pa bwè sòs pwa blan, li pa manje lanmori. Se dekole ak payen, paske nou pa gen menm vizyon. E lè w se kretyen w se yon lòt pèp. E se pa mwen menm k ap vin di w li pa yon eksè de langay. Li nan Bib. Pèp Bondye a pa janm gen menm emosyon avèk payen. Si m ta vle ale ann Ejip, m t ap di Izrayèl abite a Gozenn. Nan nwit ou anj destriktè ap pase, nan tout mezon Ejip gen rèl, men kote Izrayèl ye, menm yon chyen pa jape. Sa ta dwe rete pou nou kòm yon reyalite fondamantal. Se kretyen nou ye. Nou pa t gen dwa manje menm manje a payen nan menm jou. An nou dekole de tradisyon. E se tradisyon sa k ap gate levanjil la. E ki fè levanjil la vin sanble yon kò san zam. Nou pran twòp bagay nou asosye avè l. Paske levanjil la li trajektwa. Nou pa konprann si levanjil gon trajektwa. Tout moun konnen n ap etènèlman chita anndan 4 mi. Men gon pwosesis ki di trè byento gon klewon ki va sonnen, gon twonpèt ki va retanti pou kretyen al lakay yo. Moun ki esklav asanble, moun ki esklav legliz, moun ki esklav konstriksyon, y ap rete kòm esklav konstriksyon. Legliz la pwale, y ap toujou rete anndan konstriksyon. Men nou menm ki swaf le retour de Jésus-Christ, kòm li di nan Apocalypse chapitre 22, celui qui atteste ces choses dit, je viens bientôt. E Jan kriye, Amen, viens, Seigneur Jésus. Se rèv nou sa. Latè san gou. Tout nèg ki byen sou latè, yo mèt rete, yo mèt banboche, y a rete pou jwe avèk Temwen de Jova ki pral separe kay. Men nou lè kretyen k ap tann la trompette sonnante, kòm se deja di nan Epit de Paul aux Thessaloniciens, et à la voix d'un archange, au son de la trompette de Dieu, les morts en Christ ressusciteront premièrement, et nous les vivants qui serons restés, nous serons tous ensemble enlevés sous les nuées. Aller à la rencontre du ciel. C'est notre perspective. Nou pa vini pou n esklav ale retou e monte desann. Non, n ap tann yon siyal nou menm. Si lèzòm ap tann peyi chanje, nou menm n ap tann la trompette sonnante. Si lèzòm ap tann sak diri desann, nou menm n ap tann cheriben an, n ap tann akanj la pou l retanti vwa li, epi pou mò an Kris yo. Nou menm ki gen konsiy, nou menm ke lesyèl mete nan nou menm yon enstalasyon e ki lye avèk Kris, menm jan eklè a, l ap parèt de loksidan, epi lè kout eklè a fèt, epi radyo a krake, enben se konsa nou menm tou, ke depi lò n aksepte Kris kòm Sovè nou, yon enstalasyon k fèt anndan nou, e se enstalasyon sa a ki va bay dwa, lè Kris va parèt dan lèzè, n a monte sispandi. E sa ban m dwa pou m di aswè a, gen moun, legliz ap anlve, y ap toujou kontinye vin legliz toujou, wi. Paske se esklav asanble yo ye. Anlèvman ap fèt nan nwit la. Nan demen maten, gen militè k ap file liv lekòl di dimanch yo pou vin fè. Yo esklav asanble, yo tchoul asanble. Legliz ap anlve, epi gen k ap pare pou vin chante Grandye nou te benison, wi. Y ap al chante la Temwen de Jova yo. Men byeneme dan le Senyè, lè n ap swiv Jezi sa a, li soti nan krisifiksyon an, epi li resisite. Malgre siveyan dè sòlda women, malgre manèv lajan anba, yo pa ka bloke pwosesis la. Se te yon tan pou yon tan pou l te nan tanp la ap frape lè farizyen avèk de kesyon twoublant, yon tan pou l ap pase bò lamè de Galile, yon tan pou l ap fòme disip yo, yon tan pou l ta pran mesye yo, epi pou l fè nèg yo pase nan lamè a, al ba yo eprèv lè kat vèy de lanwi, pou lamè a manyè vibre yo, pou yo ka sanble yon bagay. E yon tan pou l te kanpe nan Actes des Apôtres chapitre premye, pou l ap ba yo dènye enstriksyon. E nan dènye enstriksyon sa a, nèg yo tèlman ebranle, nèg yo poze yon kesyon nan reyinyon sa a. Lè Jezi kòmanse ap eksplike de gwo bagay, e nèg yo sispèk Jezi sa pa menm avèk Jezi yo te konnen, mache ansanm nan, Jezi yo te konnen, miltiplikasyon de pen an, Jezi yo te konnen nan kalme latanpèt la, Jezi yo te konnen nan rezirèksyon de la fi, e le fille de la veuve Naïn nan, rezirèksyon de la fille de Jairus la, rezirèksyon de Lazare, langaj sa chanje. E legliz dwe konn pwosesis la pou n pa esklav, menm jan payen kounye a, li mache ak kwa nan lari, tout kote l fon ajenou, ap fè grimas. Nou menm se pa nan kwa sa nou ye nou menm. Nou pote yon kwa, nou, kwa fin pase deja, nou gen imaj la, nou gen anblèm nan, nou gen senbòl la, nou gen memwa, n ap tann yon lòt bagay bokou pli pwofon k ap vini. Ebyen, n avanse enpe pli lwen. Jezi sa a n ap pale de li aswè a, ebyen, ki soti nan tout etap sa a, epi ki nan dènye reyinyon sa a l ap fè nan Akte premye. E pandan l ap fè reyinyon, epi mesye yo poze kesyon, yo di, Senyè, est-ce en ce temps-là que tu rétabliras le royaume d'Israël? Li di, Ce n'est pas à vous de connaître le temps ou le moment que le Père a fixé de sa propre autorité. Mais vous, vous recevrez une puissance. Le Saint-Esprit survenant sur vous, vous serez mes témoins à Jérusalem, dans la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. E pandan gwosè pawòl sa ap pwononse, listwa di pye mèt la pèdi tè. Epi pandan l pwale, nèg yo tèlman pa t fè pwovizyon, egareman pran yo. Yo kanpe avèk le regard fixé vers le ciel. E Labib di se de zòm vèti de blan ki leur apparu et dit, Hommes Galiléens, poukisa n ret ap gade o syèl? Se Jezi. Se Jezi ki monte devan nou fason sa, il reviendra de la même manière que vous l'avez vu allant au ciel. Cela veut dire, kretyen pa ka rete esklav tradisyon pou l pa mete zye l sur l'horizon lointain pou l ap tann le retour prochain de Jésus-Christ. Paske pèspektiv nou se le retour de Jésus-Christ. Nou pa gon pèspektiv lamò, figi fennen, menm jan mesye lara yo ap mache nan lari nou menm. Nou menm kretyen nou gon lòt vizyon. Vizyon pa nou, n ap tann konsolasyon, konsolasyon reyèl la. Paske kèlkeswa sa yon nonm ta posede sou latè, l ap toujou gen chagren. M te di yon zanmi sa dènyèman, e pandan m ap vin soti New York, epi m wè yon eleman k ap al monte avyon an, misye gen yon fyète pou li, se la k syèl la. Misye ap monte avyon an, misye gen chenn nan kou l, l ap fè enteresan. M di misye, ou pa janm konn al legliz ou menm? M di genlè w konprann la se syèl. Pa gen anyen k serye, ni blan, ni avyon an, ni peyi a, yo yonn pa ka bezwen anyen. M ta swete w lè w rive lakay ou pou al legliz tande zanmi, al legliz tande, paske reyalite a se moun ki konn Bondye tande. Paske mwen menm ki kanpe devan w la m pi byen pase ni blan, ni pilòt la, ni peyi a, ni otès yo, ni tout sa w wè kòm sistèm nou tout egare pou li, se la k syèl la, m byen pase yo tout, paske mwen menm byento siyal pa m nan pral parèt m al lakay. E m di zanmi tout kote gen lopital, gen famasi, gen simityè, gen kè sere la. Pa gen moun k ap byen sou latè. E gon milyonè Delray, Delray Beach ki pral mouri. Misye gen avyon, li gen garaj machin, li gen bato, li gen bank. E lè l pral mouri, dènye mo misye di, misye gen yon sèl regrè l gen, li pa regle anyen. Pou nonm gen bank, li gen avyon, li gen bato, li gen garaj machin epi li pa regle anyen. Men wi, li pa regle anyen vre. Paske pou l regle anyen an, fò l te nan sistèm lavi a menm. E se Jezi ki sistèm lavi a. E se ou k konprann ou pa gen anyen wi. Se ou k konprann poutèt vye tenis la ki nan pye w la chire a, ou enferyè, ou gon amertume, gen de moun ki rele w ou pa menm reponn menm. Se pa li ki fè sa. Petèt vye tenis li ki chire a, se yon kou l ye nan klas la. Èske w konprann? Kisa tenis chire a ye? A, leson sa di, hein, bèt sa rèd pou bat li. Men w oblije bat li paske nan lekòl lavi a, vye tenis chire a se yon kou l ye. E se pou w aksepte l menm. Il se peut bien aswè a pandan n ap preche la, gen moun ki fè tout jounen an san manje wi. Se pa yon mal li ye. Se yon ansèyman li ye. Se yon lekòl, se yon fòmasyon li ye. E si w konsekan a tèt ou, pandan w wè bagay sa e w santi Bondye gen kapasite pou l ta ba w manje depase, men l vle pase w pa filyè sa a. Pa fè rezistans. Mwen menm m pi kwè nan pa al achte kredi a. M pi kwè nan dòmi konsa a mwen menm. Mwen menm. Paske gen de bagay k ap fèt, gen de manèv w al fè, w eksite bagay la. Se pou kite sa k ap fèt la fèt. M pi kwè nan bwè ti dlo al dòmi an. Mwen menm. M pa kwè nan al achte pen kredi a sik la mwen menm. Alò sa se mwen menm wi. Ou konnen gon konsepsyon e chak nèg gon pwendvi, ou konprann? Paske gen de bagay k ap pase ou pa konn sa k gen dèyè do l. Lè w pa konn sa k gen dèyè do li, epi ou oblije obeyi, ou oblije swiv sa k ap pase a. Ou pa kouri al fè vye demach. Petèt ou kapab gen yon pwogram devan Bondye, ou rive alavèy pou Bondye al di amèn, epi yon vye demach ou fè, Mèt la ranvwaye w. M pral montre w. Anpil nan nou konprann se sèl mwayen Bondye ka soulaje moun, Se sèl nan lapriyè. Se sèl kote Bondye tande moun, Bondye egzose moun, sèl nan lapriyè. Kite m di w, antanke Dye enfini, ou twonpe. Lè w konprann se sèl nan lapriyè Bondye egzose moun, m pral ba w plizyè mwayen Bondye egzose moun. Bondye egzose moun nan fidelite. Ou mèt pa ta priye, men depi fidelite a sèvi w kòm vètman, fidelite a dezame Bondye menm. Isi a gen akèy, isi a gen moun ki sanse responsab pou mete moun, ki responsab disiplin. Moun sa yo, yo mandate de asanble a pou met moun chita. Nan obeyisans e fidelite, moun sa yo ki kanpe nan pòt prensipal legliz la, yo pa gen dwa akonpaye w pou mete w chita, epi pou panè a pral avè w pou w gentan chita. Se malelve. E sa ka anpeche Bondye voye je sou ou. Paske Bondye, li fikse sou tout obeyisans e fidelite. Anpil fwa, pandan akèy la akonpaye w, ou menm pandan w ap vini an, w ap woule je w pou w al chita kot zanmi w, ou malelve. E sa li pi fò ke yon rekèt priyè. E m ap egzòte legliz la pou m di yo, kèk fwa, akèy la oubyen disiplin nan. Pastè, kòman moun sa yo rele? Ekip moun k ap met moun chita, k ap fè ofrann, kòman non yo rele? Ofisye dakèy. Ofisye dakèy. Ofisye dakèy yo, legliz la mandate yo pou responsab sou tout perimèt legliz la, disiplin nan. Pa konsekan, ou dwe obeyi a tou sa yo di w. Menm lè yo ta mete w chita, yo leve w 5 fwa, ou dwe aksepte sa san je w pa wouj. E l posib pou se la, se nan filyè sa Bondye pral pase pou l di amèn. Ah, ou pa t janm konn sa? Ou te konprann se nan priyè, dans priyè, non! Bondye pa gen yon sèl fenèt. Bondye gen plizyè mwayen. Bondye gen toutes les possibilités. E m ka antre nan Bib avè w pou m di w, nan pisin de Betesda, prensip pisin nan, se yon zanj k ap brase dlo a, e tout malad ki lage kò yo an premye, yo geri. Men gon grenn malad ki p ap geri nan dlo a, paske Bondye fè sa l vle, lè l vle, jan l vle, si l vle, pou moun li vle. Lè l te parèt bò nèg la, li di l, Veux-tu être guéri? Sa misye te reponn, Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine. Avant que j'y vais, un autre descend avant moi. Men Jezi, li se mèt sikonstans. Si tout malad geri nan brase dlo a, men grenn malad sa a, Jezi tyen aske li pran kabann li, li leve, li mache san kò l pa mouye. Sa fè m konprann se pou vijilan. Se pou vijilan nan ki sans? E pou tann tout konsiy Bondye ap bay. Pandan akèy la ap vin avè w la, ou pa gen dwa ap woule je w pou al chita kot zanmi. Depi w antre dans la famille de Dieu, se pou w maleyab. Malgre sa nou vin nan levanjil la, men disiplin levanjil la, fòmilè levanjil la, nou poko kapab asimile n avè l non, nou poko ka sezi l non, ti jan brit toujou. Men lè n vin nan levanjil la, vin aksepte Kris kòm Sovè nou, premye bagay Kris mande, si quelqu'un veut me suivre, qu'il renonce à lui-même et qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Sa vle di, menm lè lakay ou se yon gwo majòjon, men depi se legliz w ap antre papa, se pou w soumi wi. Menm lè lakay ou, ou gen pye w se yon ti ban, moun ap fè pye w, moun ap met manje nan bouch ou, moun ap grate tèt ou. Men depi se legliz w ap antre papa, se yon sèl disiplin nan. Ou pa wè se ban yo met anndan legliz? Malgre w bachelier lakay ou, ou gen gwo dodin, ou gen gwo dòmez lakay, ou gen gwo chèz, ou peze yon manèt li gon pye k soti. Men depi se legliz papa, se sou ban ou pral vin chita. Legliz pa nan gwo potanta, legliz pa nan gwo lestomak non. Legliz se yon sèl modèl la wi. E malgre gwòsè w, malgre nivo detid ou, men depi se legliz w ap vin antre, w ap vin chita sou yon zo ban. Ou konn poukisa m di zo ban bò isi? Laba yo mete velou sou yo, m di ban. Men bò isi yo pa mete anyen sou yo, m di zo ban. Sa vle di malgre pouvwa w lakay ou, depi w pale lakay ou, tout moun antre nan kokiy yo. Men depi w wè w pran Chandesperans la, ou wè se wout legliz w ap pran papa, ou pa anyen ankò non. Ou dwe obeyi a tout disiplin ke legliz la mete. Ou pa gen dwa akèy la men nan men oubyen l ap swiv ou epi w gentan chita non, ou malelve wi. E sa ka anpeche Bondye egzose w wi. Sa ka anpeche Bondye voye je sou ou wi. E sa m ap di w la, li tèlman fondamantal, si w ta ale nan Matye 15, w ap wè la fanm kananéyèn ki vin kot Jezi avèk yon rekèt pitit li ki kriyèlman toumante pa le démon. Tèks la di, Le Seyè ne lui répond pas un mot. Malgre rekèt la, l gen moun malad, men mèt la se disiplin li vle mete sou dam nan. Se disiplin nan avan priyè a wi papa. An lapriyè, dans priyè epi w toujou malelve. Dans priyè epi anvan anyen ou eksite, ou gen repons ou nan pwent bouch ou. Hein? Enben ou gen pou ranvwaye pou dèzane. Gen w ap fè rèn legliz. Gen moun k ap fè rèn legliz. Li toujou malelve, je l toujou wouj, anvan anyen. Bon, tan pou l aksepte pou l avanse nan ban ban moun chita, li pito pran Chandesperans e l al lakay li. Bon, ou pa ka ret lakay ou nèt. E m pral di w, M ap ba w sekrè sa a. Ou konn rive alavèy Bondye pral voye je sou ou. Epi l voye yon difikilte devan w. Li voye yon moun takle w. Li voye yon moun pile w. Ah frè m, petèt ou ka pa konprann bagay sa. Yon moun gade, li pase sou w epi l janbe w. E nan janbe a l pile w. Epi mèt la ap swiv atitid ou, ki repons w ap bay? Li la pou l debloke, li la pou l ouvri vàn nan, men l ap tann atitid devan moun nan. On koupe kout je sèlman, mèt la di w poko bon, li ranvwaye w pou 1 an ankò wi. Ah, ou pa t konn sa ou menm. Fò predikatè yo di nou sa pou nou pran men nou. Paske nou konn rive alavèy yon pòt pral ouvè, nan atitid li fèmen ankò, ou vin fè ladènye. Paske Bondye sa a, li egzose tout jan. Dam nan li menm, fanm kananeyèn nan, e ki te vini avèk pitit li ki kriyèlman toumante pa ledemon an, mèt la pa gade l menm. Lè disip te santi mèt la tèlman meprize dam nan, sa fè yo mal. Epi yo pale, yo di, Senyè, men renvoie-la, elle crie derrière nous. Le Seigneur dit, Monsieur, je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël. La deuxième attitude de la femme, la femme se prosterna devant le Seigneur. Pandan l ajenou an, li di, Senyè, pote m sekou. Le Seigneur dit, madam, m p ap jete pen timoun devan chyen. Si se ou, ou ta vire do, ou kòlè w wo. Piske ou se pitit manman w. Ebyen, lè le Seigneur dit, femme, il n'est pas bien de prendre le pain des enfants, de les jeter aux petits chiens. Men fanm nan di, men Seigneur, les petits chiens mangent les miettes qui tombent de la table de leur maître. Et le Seigneur dit, ma fille, ta foi est grande, et qu'il te soit fait comme tu veux. Et la Bible dit, à l'heure même, sa fille fut guérie. Se pa lapriyè ki geri l non, papa. Atitid la, konpòtman, soumisyon an, aksepte l se chyen, se lè sa pitit la geri wi. Ou menm ou pral fè dans priyè, ou pral dòmi sou lamontay, fè 7 jou sou lamontay. Hein! Gode sa w ap rape nan men moun nan. Gon lè e pou bay, e pou bay, e pou bay bwè dlo nan gode w la, pou mwen defèt ou. Nan pou retire tout vye prezonpsyon, e se gode pa m al sere, fin bwè dlo, al mete l anndan. Hein! On lè kite l deyò. Fè tankou se yon erè ou fè. Ou konprann? Pou ka ba tèt ou yon dis, ou konprann? Pou ka desann pi ba, ou twò sofistike. Sa levanjil, yon levanjil tèt anba, yon levanjil gagòt li ye, tèt anba. Li pa twò chita sou li. Ou wè pandan m ap pale w de disiplin nan, gon lè l mande pou w lage sa. Ou konprann? Paske twòp disiplin. Lè w fè twòp disiplin, ou vin montre ke ou ka mennen tèt ou. Fò w sou kont Bondye tou. Men byeneme dan le Senyè, n ap di legliz sa, n ap ba kretyen konsiy sa, pou yo konprann Bondye sa, li egzose moun tout jan. Pou n di moun ki sovaj la, gen de soumisyon ou mete devan Bondye, ou twouble Bondye wi. Gen moun pou Bondye ba l lapè, li fè Bondye fè antèman wi, pou ba l lapè. Paske gen moun ki ranje kò l pou l nwi w, gen moun ki ranje kò l pou ba w traka. Epi lesyèl vle ba w lapè total, kanmarad sa k ap grate kò l la, syèl la rele l. Paske Bondye kalkile gen de moun, si se chanje l fè l chanje katye, l ap toujou anmède w toujou. Men Bondye rele l, epi lapè. Ebyen aswè a, mes frères et sœurs dans le Seigneur, se Jezi sa a n ap pale de li a, ebyen ki responsab, gen tout pouvwa. Pandan mesye disip yo ap pran dènye enstriksyon an nan Akte premye a, nèg yo te fè yon sètèn neglijans. Ki neglijans mesye yo fè? Yo satisfè ap mache ak yon gran òm, men yo pa fè pwovizyon. Paske si mesye yo te fè pwovizyon, devan asansyon sa a, kote Mèt la ap monte nan syèl sa a, m gen enpresyon atachman, abitid la, ta ka sekwe nèg yo, men yo pa t gen dwa fè yo ret kanpe la pou yo pa deplase. Paske yo pa t fè pwovizyon. E ki mande nou menm jodi a, se pou nou fè pwovizyon, retire kò n nan tradisyon. Epi antre nan Bib, antre dan la pawòl de Dye, pou n swiv pwosesis la. Pou n swiv Jezi sa a, e ki gen pou retounen. Jezi sa a ke nou li nan Apokalips chapitre 5, ki gen tout pouvwa sa a. Men pou atire mwen avè w, li desann li byen ba. L aksepte idantifye li a la povrete. Gon kòmantatè ki deklare Jezi, li gen de 9 eksperyans ke l pataje avè nou pou l ka idantifye l avè nou. Parmi ces expériences, la Bible dit, dans l'évangile selon saint Jean chapitre 4, Jésus te fatigué du voyage. E l te chita bò pui de Jacob, e l te rankontre la femme samaritaine. Jésus fatigué. Ce sont les expériences que Jésus partage avec nous. Jezi te grangou dans le désert. Le dyab te di, ou grangou, fè wòch sa yo tounen pen. Jezi te tris dans le jardin de Gethsémane. Jezi te swaf sur la croix. Il disait, j'ai soif. Jezi te limite, antanke Dye, li te limite paske li te di, ann ale nan figye a, ann al wè si gen fig, paske li te limite. Paske nou menm antanke imen, nou limite, li pran limit la tou pou l ka pataje eksperyans la avèk nou. Jezi te kriye Devant la mort de Lazare, Jésus pleura. Men Bondye pa ka kriye, non. Men pou l ka idantifye avèk nou, li kriye. Jezi te mizerab. Li pa t gen posiblite pou l te peye enpo. Menm jan mwen avè w nou mizerab. Jezi voye Pyè al nan lanmè a pran yon pwason, pran yon pyès monnen nan bouch li. Li di Pyè, peye pou ou, peye pou mwen. Jezi te tèlman limite par les possibilités matérielles. Jezi rive lè pou l al glorifye. Dans l'évangile selon saint Luc chapitre 19. Li pa gen posiblite pou l ta glorifye dans les rangs des Césars, dans les rangs d'Hérode, dans les rangs des grands de la terre. Jezi kòmande mesye disip yo pou al detache yon bourik, al prete bourik la pote pou li. Jezi ap antre a Jérusalem, se yon bourik prete. C'est-à-dire qu'il est le témoin de la création. Toutes choses ont été faites par lui et pour lui. Et ce Jésus ke n ap deklare nan Apocalypse chapitre 5, gade pouvwa li, des myriades d'anges ap salye l. Men l aksepte pran nesans nan pauvre étable. Kote bourik yo ap ranni pandan tout lannuit, manman n pa gen repo. Non sèlman l pa gen repo, men l pa ka respire odè e matyè bèt yo. E lè Mari ap rive nan otèl la, chèf otèl la di, pas de place. Pa gen plas pou kiyès? Pou le roi des rois. Pa gen plas pou celui qui marche sur les eaux. Pa gen plas pou celui qui change l'eau en vin. Pa gen plas pou kiyès? Lui qui purifie les lépreux. Pa gen plas pou li. E l aksepte sa. Men ou menm ou oblije. Ou wè jodi a levanjil la, se yon kesyon de onè, yon kesyon de plas, yon kesyon de grad. Grad domaje moun. Gen moun depi yo fin ba l grad la, li pa ka lapriyè ankò. E n ap mande akè yo, responsab disiplin yo, pandan y ap fè disiplin nan, pou yo kenbe Bib yo nan men yo. Pou yo pa esklav disiplin nèt, men pou yo konnen yo vin legliz tou. Pandan y ap fè lekti a, pou yo Bib yo nan men y ap wè lekti a tou. Pou akè yo konnen yo se de pèsòn. Yon pèsòn k ap bay disiplin nan asanble a, men yo se yon pèsòn ki vin legliz tou. Lè y ap lapriyè, pou yo lapriyè tou. Pou yo pa fè tout sèvis la kanpe sou pye yo tankou yon bwa fizi, men pou yo kanpe ap lapriyè, pou yo patisipe nan sèvis la tou. Paske nou rive nan yon sitiyasyon pou tout moun tranpe, paske gen moun li la pou sèlman met moun nan disiplin, men l pa patisipe. Li vin nan legliz la dan griyen, l al lakay li dan griyen. Men se pou sitiyasyon an fèt nan sans pou tout moun tranpe, paske nou rive nan yon sitiyasyon ke chak moun dwe pran pòsyon pa l la. Petèt pandan l kanpe a kòm akèy, sa predikatè ap di a, se mo pa l la, se nòt pa l la, se pyès pa l la k tonbe, pou l gentan akeyi l pou l al lakay li. Pandan nan akèy la, l ap fè disiplin nan, li posib pandan l kanpe a, li ka gen yon chagren nan kè l k ap ravaje l, men predikatè ap pale avè li, li pa gen tan nan ranje moun, nan met moun chita. Alò men nòt pa l la tonbe, men l pa gen tan. Nou di l se pandan l ap fè akèy la, met Bib li anba bra l. Paske gen vèsè ou ka pa konnen, rechèch ou ka pa ba w dwa pou jwenn vèsè sa a, men gen moun k ap fè rechèch. Gen moun k ajenou, gen moun avan l dòmi, li gen yon pòsyon dè Sent Ekriti pou l li. Gen moun k ap fouye. E gen de vèsè, lè moun nan di w l, ou sezi, ou mande èske vèsè sa a nan Bib la? Gen moun k ap fè rechèch. Enben, li nesesè aswè a pou ke nou menm k ap mache ak Bondye, fè pwovizyon. Pa kite pyès grad, pa kite pyès plas vin fè w twòp. Kèlkeswa plas yo ba ou a, li ka domaje w wi. M te rive nan yon kwazad, m ap gade yon seri de disiplin, yon seri dakèy. Yo sèlman la pou ranje moun. Lè moun ap lapriyè, yo kanpe. Yo kanpe nan pòt la tankou yon bwa fizi. Yo p ap lapriyè tou, je yo kale, yo move, ap anpeche moun antre. Yo pa patisipe nan sèvis la. Gen youn m rele l, m di dyak sa, bon apa depi m vin la m pa janm wè kote w priye mon frè. Li di, frè m, m priye wi. M di non m pa wè, bon kot Bib ou, kot liv chan ou, ou vin legliz? Apa se akèy sèlman w ye, apa se disiplin sèlman w ap fè, kote liv chan ou? M di monchè, si se vye grad sa ki fè ou pa konn sa k rele vin legliz, remèt nèg yo vye grad yo, vin legliz ou tande mon frè. Paske grad plas se bagay ki domaje moun wi tande. E zafè legliz, avan w ta ban moun yon grad, avan w ta ba l yon plas, ou ta kite l maleyab nan levanjil la, ou ta kite gade motè levanjil la pase sou biskèt li. Ou pa ba l plas la paske se zanmi w, se nèg pa w. Paske gen yon nèg pa w ou ba l yon grad, ou domaje l, li pa ka lapriyè ankò non. Gen de kote gen nèg gen maladi chita sou chè, menm si l p ap fè anyen fò l sou chè. Fò l sou anlè, ou konn sou chè a gen yon ti anlè, gen yon ti wotè anplis. A li bèl vre, lè yon nonm sou yon twòn konsa, lè yon nonm sou yon chè konsa, lè yon nonm yon ti kras pi wo ke asanble a. Pandan l ap di sa, li bèl wi, sa w di. Men kite nou di w tou, si grad sa, plas sa vin jwenn ou, san w pa t gentan pase nan moul ka Bondye, bon, ou domaje wi. Ou domaje monchè. Alò yo gentan fin mete w nan wotè pou desann ankò? Non monchè, w p ap lapriyè, w ap fè ti priyè kanpe, met men nan figi, e pran pòz chita sou ban, bese tèt, e met jenou atè pou lapriyè, tande mon frè. Si se vye grad sa ki fè w pa ka met jenou atè, remèt vye grad la epi met jenou atè pou lapriyè. Paske talè la, tout nèg pral remèt grad yo. Paske grad la, gradè a, chèf gradè a pral vini. Pou ke tout nèg pral depoze. Nèg ki gen laglwa, se li sa l di se sa, li pa tande moun. Gen nèg ki domaje wi. Sa l di a, e li l ap fè, wi. Menm si w te ba l konsèy, wi. Sa terib. E pa bliye, Bondye sèvi a moun li vle, e l mande pou n gen yon zòrèy atantiv pou n tande moun. E se sa ki fè echèk nan sosyete, sa k fè echèk nan fanmi, sa k fè echèk nan legliz, moun ki pa tande moun. Menm si w tande de plizyè moun ap poze kesyon, sa l di a l ap fè. Sa domajan, sa se yon maladi, sa se yon viris. Paske si Bondye tande, se Bondye l ye, li pa bezwen moun non, men l di an nou fè. Il dit faisons, Dieu sont coopérant. M konnen gen kèk pè de fanmi yo pa nan dyalòg, yo pa nan pale ak pèsonn. E sa m di an se sa wi, e ala chita. E non, li pa konsa. Kite m di w yon pawòl ki te pase lakay mwen. M gen 2 ti mesye yo ki gen 16 an. Epi m wè nèg yo rele m, yo di papa nou gen yon reyinyon pou n fè avè w wi. M di o ki reyinyon sa mesye? Sa k pase? Yo di papa nou gen yon bagay pou nou di w wi. E nèg yo antre avèk mwen nan yon chanm. Pandan yo antre vin nou chita. Li di, papa, bon, nou remake lè w vin sot nan peyi etranje, bon, on bann moun vin la, epi w ap pede ba yo bagay, w ap pede ba yo bagay. Bon, ou genlè pa kite bagay pou nou. M di, mesye, se sou lapriyè, se sou lafwa nou ye. Fò m pataje, wi. E se pataj ki mete m la, wi. M pa ka ap konsève bagay pou m gen sesi, pou m gen sela, epi se pitit sòyèt m ye, wi. Manman m machann dous pistach devan lekòl, epi pou foli pran m, anbisyon pran m, m ap sanble bagay fè pil, k ap fè vè. Gen nèg, gade vyann fè vè nan frijidè yo, epi moun y ap fonksyone avèk yo pa ka manje non. Gen nèg k ap ba w lapawòl, men manje pa ladan non. E pandan m ap di mesye yo sa, m ap pale avèk mesye yo, epi pou w wè kòman Bondye ap voye je sou mesye yo. Mwen menm, m pa t voye je sou yo kòm papa, nan vrè sans moun k ap kenbe, moun k ap antase, moun k ap kadnase. Epi Bondye panse ak mesye yo. Ti mesye sa k te fè reyinyon avèk mwen an, Bondye panse avèk yo. E Bondye al fè jous nan Boston, gen yon komite k ap etidye kòman ti mesye sa yo viv. Epi yo voye kabann pou yo dòmi, yo voye dra pou yo kouvri. Se pa mwen menm mwen k achte l non. E pandan mwen menm m ap mache a avèk senbòl levanjil la, e avèk levanjil la ki ban m disiplin nan katye kote m rete a, lè m wè tout nèg ap vòlè kouran, ap monte sou poto, pran ti fil antre lakay yo, m ap fè viv avèk lanp. E tout nèg ap pase kay yo klere. E il fut un temps où m te di ou menm kretyen ou pa gen dwa nan priz vòlè kouran. Se kretyen w ye, pito limen lanp. Si w se kretyen vre ki bezwen la frechè di syèl antre lakay ou, ti priz sa, ti fil sa ki pase pa dèyè a, dekole l. M pa di sa Bondye pral fè, m pap tolere w, men la dwati, le respè, la krent. Moun ki pa konvèti a, se nòmal pou l monte sou poto limyè a, pou l pran priz. Men ou menm se kretyen, remèt vye priz la. Ou pa gen dwa gen kouran lakay ou san w pa peye. Se vòlè l ye. E mwen menm se konsa m te ye, se yon galon gaz m t achte pou m limen lanp, sa pa ban m pwoblèm. Lè m te leve jwenn manman m nan lanp tèt gridap. M pa ka vin nan Pòtoprens, m wè nèg Pòtoprens se klere, ap eskalade poto pran limyè antre lakay yo, se kretyen m ye, se yon bib ki nan men m. M pa gen dwa gen priz kouran lakay mwen. E nou menm n ap di peyi fini, peyi gen pwoblèm, nou tout nèt kontribye nan jan peyi a ye a. Poukisa limyè sa k ap limen lakay ou pa janm peye? Ou konplis nan eta peyi a ye a tou. Enben Bondye ki rich an mizèrikòd, lè l gade l wè mwen menm, m fè dezan konsa m pa gen kouran lakay la. Tout nèg nèt gen limyè lakay yo. Ou konn aktyèlman pandan m ap pale avè w la, pandan dènyèman m te Miami, gen yon sè Boston ki rele m nan telefòn, li di m sèvitè, al nenpòt kote w jwenn yon dèlko e pran pri l m ap voye kòb la ba ou pou w met dèlko lakay ou. Ou konnen sè achte dèlko a ban mwen? Yon dèlko 6250 wat. E pandan dèlko a fin achte pou wè kòman Bondye gran, yo met dèlko a nan yon kontenè. Epi dèlko a ap vini. Lè dèlko a vini, moun nan k pot dèlko a, lè m al kote l, e lè m rive devan l, m wè dèlko a, epi li di m, sèvitè, bon, men dèlko a wi, ou mèt pran non, y al lakay ou non. M di, men, e konbyen w chaje m? Li di non, n a wè Miami. Li pa chaje m 5 kòb. E dèlko a limen lakay mwen. Gen rekonpans pou tout moun k aksepte mache ajenou. Gen rekonpans pou tout moun ki dakò pou l ajenou, men san l pa fòse leve. E gon jou Bondye va leve w, e lè w leve, w leve, w leve nèt. E m kwè nan verite sa aswè a, ou pa ka fè tout vi w ajenou. Si Jezi te bebe, si Jezi te òm ministeryèl, si Jezi te krisifye, si Jezi te resisite, si Jezi te pase enstriksyon a se disip, si Jezi li rive lè kote ke l pwononse ke l ap retounen, e se konsa lavi chak kretyen ye. Jezi di, ou p ap fè tout vi w ajenou an. M pa konn konbyen tan ou fè ajenou an, sa pa pwoblèm pou mwen. Men m gen kòm verite nan kè m, ou pa ka fè vi w ajenou. M pa konn konbyen tan ou fè depi w ap kriye, men m rete kwè ke w pa ka fè tout vi w ap kriye. M pa konn konbyen tan ou gon sèvyèt nan men w, w ap ranmase dlo k ap sot nan je w. Men m gon lè m konnen sèvyèt sa a, w ap depoze l la pou jamè, e ni dlo a p ap koule okenn kote. Men an atandan, pandan dlo ap koule a, bon kouraj. An atandan, pandan ke kè w sere a, aksepte la volonte de Dye. Paske lè n ap swiv Bib la, gen bagay se pa kapab Bondye pa kapab non, men l vle l fè l konsa. E gen bagay Bondye vle fè, ou mèt fè demach, anyen p ap mache non. Ret anba volonte Bondye non. Se pa fanmi w pa genyen non, se pa gwo moun ou pa genyen pou pran ka w an konsiderasyon non, men ou sou kont Bondye. E lè w sou kont Bondye a, li p ap ba pèsonn pèmisyon pou delivre w, ni fè anyen pou ou non. Paske lè w sou kont Bondye, ou se yon pyèj wi. Gen moun ki gen dwa mete kòb nan anvlòp pou pot ba ou, men lefètke w sou kont Bondye, mèt la fè l ba yon lòt moun li wi. Ou menm ki pa konprann, ou pa konprann sa, ou pa konprann mesaj sa, w ap pale lèd, ou di entèl se kouzen m wi, o li bay etranje, li pa ban m. Ou nan dòmi. E lè Bondye vle fè yon jès avè w, si w ta gen yon fanmi ki konprann si pou l fè yon jès avè w, fò w ta tchoul li, fò w ta restavèk li, fò w ta domestik li, Bondye retrase yon lòt fanmi ba ou. Bondye ba w yon lòt kouzen pi pwòp. Bondye ba w yon lòt gran frè pi pwòp e ki p ap gade w avèk aparans, avèk tout respè. An nou sèvi Bondye non. An nou adore Bondye non. Ou menm ki vin nan la famille de Dieu, que le ciel entende pou retrase lavi w. An nou obeyi non. An nou aksepte mache les yeux fermés avec Dieu non. An nou depoze nou tout antye non. Menm jan kantik la te di, À toi mon Dieu, je me donne, je me donne tout entier. Ton amour est ma couronne, ta force est mon bouclier. Je te donne mes journées, mes succès ou mes revers. Je te donne mes années, mes printemps et mes hivers. An nou depoze nan pye Bondye non. Ou menm ki vèv, ou menm ki òfelen, ou pa gen manman, vin depoze w nan pye Bondye non. Ou menm jèn gason, ou gen yon miray devan w. E lè w gade miray la, sanble l pa gen pòt. Se yon obstak li ye, li vin pou bare w. Vin jwenn Leseyè non. Leseyè ouvri wout kote k pa gen wout. Leseyè kalme lamè, li kalme latanpèt. Ou menm k ap mache, ou dekouraje, kèk fwa w nan lari, w ap pale pou kont ou, vin jwenn Leseyè non. Dosye a nan men n wi. Sovè a di li responsab wi. Si gen kèk moun nan asanble a, se yon zanmi ki te mennen w, ou dekouraje, ou afebli, vin jwenn Jezi non. Vin retrase lavi w non. Vin rekòmanse ankò non. Ou gen lontan w ap mache, ou fè anpil eksperyans, ou li liv maji, ou kanpe nan sèk kabalistik, ou limen balèn, ou limen bouji, ou limen chandèl, ou limen lanp, men anyen pa mache. Ou bloke toujou. Vin depoze w ba Jezi non. Pa gon moun nan asanble a ki ta renmen franchi, vin met ajenou.